Bonjou, bonswa a tout moun ki sou chanèl la. Si w gentan abòne, n ap di w mèsi, e si w poko fè li, n ap di w pwofite abòne. E pa bliye klike sou klòch notifikasyon pou pwochen videyo yo pou w ka konnen. E lè w fin gade yo, pataje yo ak zanmi w sou Facebook e toupatou ki posib. La n ap gade kote Panda ki t ap tann foul may pou l mennen l kot ougan an pou ougan al mete pwen an sou li. Ebyen, lè misye parèt, li menm li parèt byen fre paske li menm li pa sou bagay konsa, se randevou li genyen ansanm avèk fanm li. Ebyen, bagay sa ki kòmanse nève Panda. Kote Panda di misye, tout tan w ap pede kriye dèyè m tankou yon ti bebe lè nèg yo jwenn avè w, kounye a m deside mennen w pou al met bagay sou w, ap fè enteresant. Ebyen misye di, m ap mete l sou mwen men pa jodi a, jodi a m gen randevou, m pa nan met pwen sou mwen jodi a. Ebyen, Panda fè misye tout sa ki posib pou misye te ka asepte, misye pa asepte. Ebyen Panda di misye sa k rive w, se bagay pa w, mwen pa konn afè w, paske mwen, mwen deside pou m ba w solisyon avèk pwoblèm ou, ou menm w ap fè tenten, ebyen mwen lage w fè sa w vle. Mezanmi, la n ap gade kote mesye Fantom 508 yo jwenn yon nouvo kandida ki se yon kandida pou Sena. Ebyen, misye debake la, nou wè misye byen fre, sètadi misye pral vide lajan sou nèg yo. Ebyen, nèg yo fè misye konprann ke yo menm se avèk lajan yo mache, y ap ba l pouvwa pou l ba yo lajan. Ebyen, misye di nèg yo pa gen pwoblèm avè m, nou pa gen anyen pou n pè. Dayè mwen se kandida jenès la, se senatè jenès la m pral ye, nou pa bezwen pè anyen. Ebyen nèg yo fè misye konprann, yo konn ap mache dèyè lòt moun ki konn ba yo pawòl sa yo. Men lè nèg yo rive anndan, se lòt bagay ki fèt. Nèg yo di misye, si w fè tenten, menm anndan palman an n ap antre n al pran w n al fè tèt ou. Ebyen misye di nèg yo, pou m montre nou ke mwen pa yon blofè, dayè alye nou an te gentan pale m de fèt nou an, ebyen mwen menm mwen prè pou m depanse, pou m envesti, pou nou fè yon gwo bagay pou moun wè kiyès ki Fantom 508 la. Ebyen nèg yo di misye pa gen pwoblèm, n ap tann ou, n ap mache ansanm. La n ap gade kote Fanfan rankontre ansanm avèk Dragon Nwa. Misye vini pou l bay Dragon Nwa pawòl ankò. Kote misye ap fè Dragon Nwa konprann, ta sanble w pa bezwen Prepre ankò. Ebyen Dragon Nwa di misye, wi m bezwen Prepre, men se ou menm k ap pede ban m manti. Ebyen misye fè Dragon Nwa konprann ke l gon teknik kounya pou l fè Prepre pa ka fè anyen lè yo jwenn avè l. Ebyen Dragon Nwa di, se bon bagay, men nou konnen deja Dragon Nwa te gentan aprann de espri limyè a ke Fanfan se sou may li ye, se sou blòf li ye. Ebyen Dragon Nwa fè misye konprann pwochen randevou a se mwen menm k ap bay li, se pa ou menm. Ebyen Fanfan etone paske li pa t atann li ke Dragon Nwa a t ap bon sou li konsa. Ebyen, depi sou jan n te wè misye abiye a, n te gentan konnen misye te gen randevou avèk yon fanm. Ebyen, lè misye rive, fanm lan vrèman fache kont misye. Ebyen, misye di, poukisa w fache konsa? Ebyen, manzè di misye, e pa dat ou mete m kanpe nan yon lari ensekirite. Ou konnen ensekirite a rèd nan peyi. Misye di, ki bagay sa? Depi w avè m pa gen anyen k ka rive w, se mwen k kontwole blòk sa. Misye di, pa gen kesyon ti vakabon sot fimen, sot bwè kleren panse l te ka fè anyen. Depi w avè m se tèt bese y ap mache. Dayè m gon towo k rele Panda, misye pa jwe, misye sèvi m boukliye. Epi pandan yo fin pale konsa, yo deside mache. Epi pandan misye ap mache, misye lage kò l sou jenou l, bloup, atè l ajenou devan demwazèl la. Ebyen, kisa k pase? Se mesye Fantom 508 yo misye wè. Ebyen, se konsa mesye yo touche do misye, yo di misye sa k ap pase w konsa? Ebyen, misye pran pòz l ap pale tankou bèbè li. Ebyen, nèg yo di talè w pral pale klè. Kote nèg yo rale zam sou misye. Ebyen, bagay la pral myèl. Ou menm ki pa ta renmen rate anyen, ebyen se ret branche pou w pa pèdi pwochèn epizòd la. M ap di mèsi ak tout moun ki t ap gad videyo sa, ou menm si w potko abòne, pwofite abòne avèk chanèl la. Ou menm si w te abòne deja, kontinye gade videyo yo e pa bliye like yo epi pataje yo toupatou ki posib pou plis moun ka tonbe sou chanèl la. Kanta mwen, n ap wè nan yon pwochen videyo.